Bonswa mesye dam, jodi a se yon gran jou pou nou. Jodi samdi, ki dat 11? 12. Jodi a 12? 12. E jodi samdi 11, jodi samdi 12 septanm 2020, se yon gran jou jodi a pou nou fè yon deba, pou nou pale enpe sou medam yo. E nou konnen nan mond la, an jeneral, mond la, medam yo pi meprize. Men plis meprize a, se fanm ayisyèn yo. E nou konnen fanm ayisyèn yo, yo travay an ven. E avan n pale tou jodi a, pou m di nou, mwen menm, m rele Ebel, m se Endeus, mwen se yon Atibonisyen natif natal, m soti sou komin Machan Desalin. Poukisa n ap fè yon rale jodi a sou medam yo? Se paske nou wè medam yo plis meprize. E mwen menm, lè m ap gade an ka medam yo, m santi vrèman fò nòt yo ta plis elve. M wè nòt la desann byen ba, paske pousantaj medam yo trè trè ba, sa fè m mal. E mwen gen manman tou, M se youn nan nèg, m wè manman mwen, m leve, m jwenn manman m travay di pou l mete n lekòl, etandone li menm li pa t lekòl. Men si jodi a, li travay di pou l ban m konesans, e fò m ta eseye chak jou pou m ta onore l. Malgre manman m mò, jounen jodi a, l pa ankò vivan. Manman m te mouri 6 avril la, e fineray li fèt 25 avril, tout bagay li tèmine 25, tout ba, 3 me, 3 me, tout fineray tèmine. Men jounen jodi a pa pou otan pou m kontinye pale de fanm, pou m kontinye bay fanm sa yo merite. Wè, kòm nou la nan deba, mesye dam, m ta swete nou, pou n ta di m, antanke nou menm, m pa konn kiyès k ap pale anvan, pou n ta di m, antanke nou menm, avan nou pale fò nou prezante nou, kòman nou konsidere fanm, èske nou konsidere fanm tankou tout fanm? Èske nou konsidere fanm kòm yon manman pou nou? Èske nou bay fanm tout valè ke l merite? Mesye, kesyon pou nou. Bibo. Kiyès k ap reponn avan? Non pa m se Monleon Leonel. Bon mwen menm m ta plis konnen ke mwen sa m ta renmen di la mwen menm. Mwen m wè nèg yo trete fanm yo byen kòm si nou pa trete fanm yo byen kòm gon fanm la ki pral pale kòman nèg yo trete yo. Ou wè sa m di w la men mwen m wè nou trete fanm yo byen wi. Mwen m wè nou trete yo byen. Anpil, anpil, anpil. Ok, kòm ou di m ou trete fanm yo byen, di mwen Nan trètman nou bay fanm yo, kiyès ki preyalab? Kiyès, ban m youn nan trètman, ban m 1, 2, 3, 4. Ban m 4 trètman nou bay medam yo ki ka pèmèt medam yo satisfezan. Premyèman. W ap pale Flo, pale. Si w pa pale, m ap pale. Ou mèt pale. M ap tande. Mwen menm. Ou se kòman? Fò bay non. Non pa mwen se Résidé Raphaël. Ok. Non datis mwen se Jet Li. Jet Li. Wi. Vle jete yo, jete medam yo oubyen? Non. Oh, ou di Jet Li. Bon, non pa mwen, non ti jwèt. Ah, non jwèt ou. Non jwèt mwen se Jete Li. Ah, ah, se sa m vle konprann. Oh. Men èske se ou jete w ap jete medam yo oubyen w ap ranmase yo? Fò ban m detay. Non. Non pa mwen, se Jete Li. Jete Li. Jiska mentnan, m pa pale an favè fanm, m pale nan sans ke medam yo meprize pou yo kapab. Non pa mwen se Jete Li. Non e piblik se Rezinye Raphaël. Rezinye Raphaël se Reziye. Ok. Si la mete Rezinye, men se Reziye non pa mwen. Reziye a tout sa w jwenn. Wi. Ok. Non datis mwen se Jet Li. Jet Li, ok. Dakò. Ale, kesyon pa la, kisa ye? Èske tou, ou di mwen ap reponn, m bezwen non di m non byen trete medam yo, di mwen nan tretman nou bay medam yo, premye tretman kisa li ye? Bon, premye tretman m ka bay yon fi, se fè kè fi a kontan tout tan gen tan. A ki? Ak apresyasyon ke mwen menm mwen gen pou li, ke mwen menm pa fè l fache, mwen menm tou, mwen bezwen yon bon lanmou nan men yon fi. Se premye sa m te bezwen. Nan men nou bezwen l, men pa ou ba li l? M ap ba li, se sa m di w apresyasyon an. Apresyasyon an, se mwen k ap ba l. Epi m bezwen an retou. Ok. Ok. Ou bezwen an retou. An retou. Sèlman. Men se apresyasyon, ou menm premye bagay ou ba yon madanm, yon fi se sa. Wi. Ba l lanmou ke l merite. E pou l menm pou l retounen w lanmou an. Li retounen m lanmou an. Ok. Epi li menm mwen fè, l ap souri tout tan gen tan. Ok. Li pa fache. Se nòmal. Paske nou konnen. Une fois de plus, si an ka ou, ou ta pran fi a, ou pa ba l lanmou, ou konn sa k pral rive demen? Si ke mwen pran l, li pa jwenn lanmou li bezwen an, m panse l ap al chèche yon lòt kote. Ok, mèsi. Se poutèt sa m toujou fè tout efò. Ok. Dezyèmman, ki bagay ou te kapab bay fi a dezyèmman ki ta pou fè kè l kontan? Paske vrèman, si w rive la ou di m premye a se lanmou, vrèman. Dezyèm nan, se mwen menm, m ka pa gen gwo mwayen ekonomi, men ti ekonomi, ti kòb mwen genyen an, mwen ba li. Ekonomize. Wi. Se nòmal. Paske fòk gen ekonomi. Paske si gen lanmou, fòk gen ekonomi. Fòk gen ekonomi. Se pa sèlman, se bay lanmou epi lòt bagay yo pase initil. Twazyèmman, kisa w te ka bay dam nan an twazyèmman ki te ka pèmèt pou l satisfè w, pou l trè ponktyèl anvè w de tou sa w di l? Bon, de tout sa m di l, se ke, e se dyalòg. Dyalòg. Ok, mèsi. Mèsi Rési Raphaël, ou di mwen, premyèman, fòk ou bay fi a lanmou, dezyèmman, ekonomi. Sa di ke lè w di m ekonomi an, fi a, fòk li manje, fòk li abiye, fòk li mete rad, fò l pwòp nan lari. Wi, depi m di ekonomi, se tout, se global. Mèsi. Twazyèmman, ou di m, fòk ou fè ki? Twazyèmman. Fòk dyalòg. Dyalòg. Paske si pa gen dyalòg nan yon fwaye, pa gen fwaye. Raphaël mwen di w mèsi. M panse ke vrèman vre yo di w l'amour ne s'enfle point d'orgueil, il ne s'irrite point, l'amour ne se met pas en colère. Une fois que nou nan yon kay pa gen lanmou, gen lanmou, men si gen kolè, pa gen lanmou. Kote lanmou ye, li pa dakò kolè. Fòk nou toujou an souriyan. Se sa w vle di m? Wi. Dyalòg. Si pa gen dyalòg, pa gen lanmou. Si pa gen lanmou, pa, la petèt m panse bagay yo ap fane. Se sa k fè yo di w, nou pa ta vle yon maryaj sivil antere vèbal. Yon fwa ke gen lanmou, gen ekonomize, gen dyalòg, m panse tout bagay ka klè pou medam yo. Raphaël, antanke ou menm m pral poze yon kesyon. E pandan tout bagay sa yo, apre sa, kisa w konsidere, kòman w konsidere fi sa pou ou menm? Paske gen dwa gen, premyèman gen lanmou, gen ekonomize, gen dyalòg, epi bagay yo ka vin manke yon lòt bagay. Kòman w konsidere moun sa a demen? Bon, pou demen, mwen menm, se yon nèg, se yon moun ki, m ka di w ki pa gen manman. Lè yon moun pa gen manman, se yon moun ki, kòman yo di a, ki. Ou pa gen manman, ou tete grann. Lè w pa gen manman, ou tete grann. Tete grann, youn. Ki òfelen. Òfelen. Pase moso manman, se pi gwo richès yon moun te ka genyen nan vi l. Si ke ou chape, ou gwo, ou grandi, e nan aj mwen ye la, mwen pa granmoun men lè ou pa gen manman, ou tifi e ou fiti granmoun. Paske lè se papa ou genyen, nenpòt lè ou pa nan papa a, se granmoun ou ye paske ou ka bay tèt ou. Dapre sa w di m, fanm nan reprezante manman w. Nòmalman, se sa. Raphaël, se te nòmal. M byen kontan tande w jodi a. Petèt, pi devan, m pral montre w pousantaj gason travay e pousantaj fi yo travay. Men èske tou, fason pousantaj fi yo travay la, pou ou menm, èske l bon pou ou oubyen l pa bon? Èske fi a, li travay yon nonb de travay, èske pousantaj li jwenn nan ka bon oubyen li ba oubyen l twò wo? Bon, pou mwen menm, pou mwen menm, mwen, satisfè ak sa fi yon fi k avè m travay. Ok. Dakò, mèsi. Mwen m satisfè. Men tou, antanke ou menm, pandan w satisfè bezwen fi a, èske sa w bezwen nan men fi a, ou jwenn li lè w al Tema? Non. Pou mwen menm. Kisa k koz? Sa ki koz? Gen fi a li menm ki gen anpil defo kabann. Gen fi a, fò ta gen yon bwa zoranj, yon baton zoranj ki gen anpil pikan. Pou ta an jan pike e frape ansanm avèk baton zoranj lan. Mete anba matla, anba matla. Anba matla. Anba matla menm. L ap vire pou l ap pike. Wi. Wi, l ap pike. Pa. Men, Raphaël, ou te di yon bagay la, men genlè e pa vre. Paske nan lanmou, pa gen bri, pa gen kont. Men s'il faudrait que fi a ta gen mès kabann, si l gen mès kabann, m panse avèk lanmou sa, gon kote w ka jere l. Gen lanmou, gen ekonomize, m panse gen dyalòg, m pa wè kote ki te ka gen vis la. Bon. Kisa ki lakoz? Mario Siko byen. E, gon bagay ki pa mache. Ya, gon bagay ki pa mache. Se sa m vle la. Sa k pa mache? Ya. Ou menm ki gason an, ou ka gen, ou ka bay fi a tout kè ou. Ou menm, ou panse ke ou fè tout sa k gen pou li. Men lè fi a te ka gen yon premyè mennaj, yon premyè moun, tankou e pa ou te premyè moun li, ki rete nan santiman li, nan kay tèt li, lè sa tout sa w ap fè, li pa janm satisfè vre. Sa k nan tèt li, se premyè mennaj li a, se premyè moun ki te mete nan vi a, se sa ki enpòtan pou li. Sa w ap fè yo, li toujou wè ke se yon lepasan, sa w ap fè yo, se pa yon bagay ki plis enpòtan, sa k enpòtan an, se sa w ap fè a ki enpòtan, li enpòtan li menm, li enpòtan nan zye, men li pa enpòtan nan kè. Ou konprann? Lè ke li pa enpòtan nan kè, tout sa ki enpòtan nan zye, donk ou ka fin fè l la, epòk lè ou fè l la, moun nan kontan, li felisite w, men apre yon inèdtan ou dezèdtan, moun nan pa pran sa w fè yo an chaj. Li plis mete memwa li nenpòt lè. Li ka rete nan mennaj li a, ou moun ki te mete nan vi a. Li plis konsidere moun nan. Men si w ta bay moun nan lò e dyaman, bay kay, bay sesi lobò, bay machin, kenpòt sa w te ba li a, se sa w ap ba li a ki enpòtan pou li. Men ke sa ke se sa w ba li a ki enpòtan pou li, men apre sa pa gen okenn anyen sa w fè yo. Li pa wè sa w fè yo. Bon. Fò m bon kout, yon ti kout diven. Yeah, ok. Pasi m pa bwè tafya, men fò m bon ti diven. Ok. Bon. Sa ki byen pase la, m ap pase dam nan kòl la, paske lè m fin di yon bagay kòm gason, fò ou fin pale. Ok. M ap pase kòl la fi a. Dakò. Se t on plezi, Raphaël, nou tande w, men malgre nou santi gon bagay ki pa fèt, paske si gen lanmou, gen sa yo rele ekonomi, ekonomi, gen ekonomi, gen dyalòg, m panse ke si ta gen yon lòt bagay dèyè ki rantre, li santi ke manke yon bagay. Men petèt pi devan, nou pral ba w yon ti pwent, nou pral fè yon ti pwent rale montre w A plis B est égal au carré ki pral pèmèt ke bagay avanse. Kounye a la, n ap chante, n ap tande Toyi, Antonis, nou ta swete ou ba nou, bay non ou, epi di n ki kote ou sot Ayiti, epi pou n kòmanse deba, yon ti bout deba avè w. Èske sa nan nòmalite w ou non? Mwen se Antonis Denord. Non datis mwen se Toyi. Ok. Mwen soti e Gwo Mòn, zòn nan Kokoye. Ok. Donk mwen pale wi. Mwen menm sa m ap poze yon kesyon. Lè yon moun nan fwaye, lè yon moun nan fwaye, nan relasyon, Mwen ta renmen lè m nan fwaye, mwen m se yon moun demokrat mwen ye. Lè m di w m demokrat la, mwen m se yon moun ki konplike mwen ye. Si yon moun pa konprann ou pap ka viv ansanm avè m. Fò w konprann mwen. Mwen menm sa m bezwen, m ap poze, kesyon m ap poze. Poukisa lè yon nèg fin pran yon fi ou mete nan kay poukisa ou paka bay fi a gen de atansyon ou pa ka bay fi a. Si tankou ou deyò, ou nan travay, ou, on egzanp, ou kite fi a nan kay avèk yon timoun, menm ou anni chak jou nan telefòn nan travay ou, ou pa ka mande, menm si ou konnen moun nan pa byen, ou pa ka mande moun nan kòman w pase nwit ou, kòman w ye a timoun nan nan kay la. Pwoblèm sa m toujou ap ba yo. Lè fini pwoblèm m gen, gen de jan gason ayisyen, depi yo fin pran yon fanm yo mete nan kay, yo konnen se, yo pran kòmsi se yon ti granmoun yo mete nan kay. Yo pap pote ti kado pou fanm nan, yo pap, yo, lè fi a fè travay, yo pap ede fi a fè anyen, yo pap ede fi a fè okenn bagay. Mwen menm m renmen nan lanmou pou yon moun ap pot ti kado pou mwen fè kèm plèzi, pot ti kòb mwen ban mwen, e sa m renmen. Men Antonis, ou di m bagay sa yo, èske di m ki premye bagay ki ka pèmèt? Premyèman, ou di m fòk gen lanmou. Fòk gen lanmou. Lanmou. Dezyèmman, ou di fòk gen kado. Wi. Kado. Twazyèmman, ou di m fòk moun nan amoure w, fò l amoure w, fò l onore w. Wi. Onore w. Twazyèmman, fòk gen dyalòg. Wi, fòk gen dyalòg. Lajan te di pa dyalòg, eskize wi. M ap di tou wi. Kado, kado, kado. Apre sa, lajan. Onore, non, depi w di kado, li antre nan lajan. Li te di m lajan, ok. Onore, fò l onore w. Wi. Ok. Epi, lajan, ok. Bon, lè w deyò, fò w ka ban m ti apèl. Ti love, ok. Lè w ap ban m ti, fò w ban m ti apèl. Si w pa ban mwen, si yon lòt moun jwenn l ap ban mwen, m ka ale. Ok, ok, paske mwen ki poze kesyon an. Ta, tann mwen. M gon kesyon ankò. M ka konprann, paske ou konnen, m te di w sa, l'amour ne s'enfle point d'orgueil, il ne s'irrite point, l'amour ne se met pas en colère. Kote k gen lanmou, pa gen kolè. Se santi ke se rete an souriyan sou lèv. Se tankou se lè ou swaf. Se tankou se lè ou nan sot nan chalè epi ou jwenn yon ti dlo glase. Se konsa ou konsidere fi an. E fi a li menm, pa bezwen anyen nan gason, se montre l ke ou renmen l. Jan w renmen manman w. Raphaël, nan tout obstak sa yo, kiyès ladan yo ki gen difikilte e kiyès ki apwopriye? Kiyès sa ladan yo? Lanmou, 1, kado, 1, onore l, lajan, epi panse avè l. Fanm pa ka viv san lajan. Bon, se de bagay. Se menm jan di fanm pa ka viv san lajan. Fanm pa ka viv san lajan se pi bèl bagay. Li di fanm pa ka viv san lajan. Mwen, m pa kopye de sa l di a non. Sa w reponn? Mwen, m reponn. Wi ou non, sa w reponn? Mwen konsyan fanm pa ka viv san lajan. Ok, mèsi. Men, gason, se yon timoun fanm ka mare nan pye tab li. M pral di w sa pi devan. Ou konprann? Lè fanm nan ka mare nan pye tab li a, gason, sa gason bezwen? Rete 10 minit sèlman. Wi, sa gason bezwen? Se bay ti manje li, bay ti love li, lave ti rad li. Ok. Depi gason pwòp. E, depi gason pwòp, li gen lanmou, se fini. Ok, mèsi. Epi tou, pa bay defo kabann. Gen fanm li menm. Se lè fanm nan bezwen yon ti love nan men w, lè fanm nan sou sa, li ba w yon ti love. Lè w ap manyen l, li di w pa manyen l. Te ka gon ti bagay ki te pase de byen lontan. Li kwè pou pa manyen epi son w ka gaste. Malè a rive m tou. Se sa li menm li vin ansanm avè l nan mitan. Malè a rive m Li kwè ke ou menm menm, si ou menm se w nan ki gen santiman, depi fanm nan fini vin avè l, ou tou kanpe. Kounye a lè sa ou ka pase mwa, 2 mwa, 3 mwa tou, ou pa janm nan anyen. Non, sa va, sa pa posib. Ou konprann? Ya. E, jodi a, nou pral rakonte yon bagay pou sa fini rapid, pou l pa janm repete ankò. Kisa w ap di? Pa pale long, mesye. Bon, mwen menm, Ey, nou konnen nèg bon karaktè a, li p ap pa fè nou ri. Ou konprann? Li p ap pa fè nou ri. Bagay yo pa bliye non, abòne papa. Ok, m ap Abòne, like, pataje, epi baw. Ok, baw. Ok, baw. Ale. Ok, baw. Kòman mwen pito? Mwen baw. Lanmou san lajan se yon pwoblèm. Lajan san lanmou son lòt bagay. Ok. Alò mezanmi sa nap fè? On nèg pa pran fanm pou enterè. Yon fanm pa pran nèg pou enterè. On kiyè a vid pa ale nan bouch. Ok. Ok. Sa pou fon fwaye ale dwat, sa pou fèl ale byen. Depi ke mwen menm m vize sou lajan, eh eh lap fayit. Lap fayit. Sa nap fè? Si m gen 5 goud, madanm mwen ap met tèt ansanm ansanm avèk mwen, a cheri 5 goud sa sa n ap fè. Jodi a la papa, nou p ap gate tout. Konsyans. Nou p ap gate tout. Jodi a la n ap manje on goud, n ap kite 4 goud la la pou demen. Wè! Men si ke, fò m swiv ou tou, paske nou menm fanm nou entèlijan anpil. E se konsa tou gen anpil gason tou, n ap di gason yo pa bon, nèg yo ap mete nou sou balans, nou entèlijan twòp. Men, nou toujou konnen kou mawozo, nèg la pa mawozo vre. Kon nèg la met tèt la atè. Ou wè nèg la met tèt li atè. Kounye a nèg la ap ban nou, nèg la ap vin parèt on pon pou nou pase. Kon nou fin pase nou di nèg la ou se mawozo. Kon nèg la kale je nou di nèg la se kribi a, son kou li ye. Men sa pou nèg fè mezanmi. Nou menm fanm fò nou gen konsyans. Lè ke on nèg vle kolabore ansanm avè nou. Mezanmi. E pa mawozo nèg la ye, nèg la vle viv ansanm avè nou. Kon nèg la di, fè di ansanm avè nou, nou di o nèg la Wi, fon ti, m ap poze yon ti kesyon tou kout. Kanta ou menm, kòman ou ta renmen viv ak madanm ou pou n ta gen yon reyèl plezi pou n pa. Ok. Men premye bagay, men premye bagay m ta renmen ansanm ak madanm mwen. Cheri, nou toujou gen dyalòg, ou wè, nou toujou pataje dè zide. A cheri, men sa k ap bon nan kay la, men sa k p ap bon nan kay la. Ou wè sa m di w la? A cheri, jodi a la, jan ke m ka bay fanm nan kado a, fanm nan ka ban m kado a tou. Ba yo se give to give yo ye. Ou wè sa m di w la? E ban m m ap ba w. Sa pa vle di ke fanm nan p ap travay. M ap bay fanm nan kòb nan kay la. Nan kòb m ap bay fanm nan nan kay la. On lè fanm nan ka soti pot on ti kado pou mwen. E lè sa, lè ke l pot kado a pou mwen, kareman, lè ke l vin nan kay la, l ap wè gon lòt chanjman. Gon lòt souri. Ou wè sa m di w la? Gon lòt vi. Men e pa chak sa m ba w, ou menm w ap fè tèt a w fre, epi mwen menm pou m rete la tankou on debachi, epi demen si e pou w vin wè m pa bon. Non, pa gen sa. Dakò. Kounye a l rete 7 minit. 7 minit, m ap fè yon rale ladan l. Mwen tande tout sa nou di. E m ta swete nou menm gason k ap viv kounye a la, bay fi yo plis love epi bay fi yo plis avansman. Pousantaj fi yo te trè ba. Paske lè n ap gade fi a pou travay li fè, pousantaj li e 10 pousan l touche. Pou travay fi fè nan kay, pou l bay love, pou l nan dòmi, wè. Lè fi a leve, pou l bale, pou l lave veso, hein, pou l ranje kay, pou l fè manje, pou l lave, e pou l pase, pou l, kounye a la, pousantaj li a e 10 pousan. Kiyès ki 10 pousan an? Se sèl ti kal manje a. Ti kal manje ou wè l pran nan lè l fin fè manje a, 10 pousan li vin touche. Fanm travay 68 pousan pa jou. Tout fanm travay 68 pousan pa jou. Li travay 12 pousan, li travay 10 pousan, lave veso, li travay 21 pousan, ki se ranje kay. Hein? La, li travay 15 pousan. Wi, w ap ri. Hein? Li travay 15 pousan. Fè manje, epi la, 20 pousan, lè l rive lannwit, s on mizè pou li nan dòmi. Li mèt minui li pral dòmi, li gon lòt danse dwe nan e sou li. Eh, eh, prezidan, eh, eh, prezidan. Mezanmi, prezidan, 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 m ap kite w pale, m ap kite w pale. Se pa tout fanm. Wè, sitou pou fanm 07. Fanm 07. Bout pantalon anba a. Bout pantalon. Sitou pou madanm mwen. 6 bouton. 6 bouton yo gen. Li gon pantalon. Wè sa rele jim. E pa jim, e bon jim yo non. Ansyen jim kole yo. Bout fè yo ki enkonbe. Men sa k pase? Pa gen dyalòg? Ou te di m gen dyalòg la. La ou di m dyalòg, lanmou. M kwè. Non. Mezanmi, tann mwen, tann mwen. Lanmou kraze baryè. Non. Tann mwen. Non, m pa avoka. Ey, prezidan. Depi gen lanmou, ey, gade. Prezidan. Depi gen lanmou, m panse. Prezidan. Depi gen lanmou, m panse pa gen wòch. Tande, tande, prezidan, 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 tande, tande. Pa gen lanmou, fanm nan pa gen lanmou. Lè yon moun, li se tou non ras, se sèl manman l ki te yon fanm Sege, m ap di w nan ki moman fanm sege a wi, e pa pou di pèlen non. Non, m ap pi non, non, m pral bay Non, e pa pou di pèlen non. M pral moutre nou gason kanmenm. Tande, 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 prezidan, prezidan, prezidan. Nan sege a, gran sè, se konsa l ye, ti sè vin menm bay la, apre ti sè vin menm bay la, se ay pantalon yo dòmi menm ras fanm sa. Nasyon. Men, dapre sa w di m nan, ou pa t konnen non. Non, m pa t konnen si te konnen pa ta. Sa k di w sa kounye a? Si te konnen a, non, si kounye a la, se yon twazyèm nèg ki vin pran fanm nan ras la, ki di m sa. Ebyen ok. Nèg la ka sou manti. Non, non, e pa sou manti, monchè. Oh, oh, bon la. Wè, pousantaj fanm. Li la. Si pou m dòmi W ap tande? Li la. Tann mwen. Oh. Si rete 5 minit. Tann mwen. Pousantaj fanm nan, 68 pousan travay pa jou. Li touche sèlman 10 pousan. Gason travay 32 pousan pa jou. Oh! Oh! Li touche 28 pousan. Ou travay fè, wi? M konn se 5 E non, non. Gason travay 32 pousan. E, bon, E 32 pousan, gade, non. Sa se piramid de kontrent. Nou trase piramid de kontrent. Oh! Nou trase yon piramid de kontrent, nou montre w travay fanm nan. Ah, bon, E nou montre w travay gason an. Gason travay, gason travay 32 pousan, li touche 28 pousan. Tann mwen, men, gason travay 32 pousan, li touche 28 pousan. Fanm travay 68 pousan, li touche sèlman 10 pousan. E m ta swete nou menm gason, e m ta swete nou, fè medam yo konfyans. Fè medam yo konfyans, m ta swete gason, al mete nou an amoni ak medam yo. M ap di nou, e nou menm fanm, m ap di nou sa jodi a, gason se timoun, m kòmanse sou mwen. Depi yon fanm konnen, w ap kenbe m yon ti pye cheve, w ap trennen m kote w vle. Men si w pa konnen, w ap mare m nan mouda w pa ka trennen m. Gason se timoun, m ta swete medam yo, pa bay mesye yo vis kabann, kontinye mesye yo ak lanmou, di mesye yo kisa k posib pou nou, lage live la, lage kò nou ba li, di l navige nan la Windows non, epi demen si Dye vle, tout bagay fasil. Lajan pou nou, kay pou nou, kòb pou nou, tout pou medam yo. Medam yo, bay sa k merite a, se lage piyay, lage zaza bay mesye k renmen nou, ki ban nou lanmou, ki ban nou love, ki ban nou sa nou merite, ki fè nou bèl nan lari pou yon demen miyò, medam yo, mèsi ke Bondye beni nou. Gason, gason sa gason ye. Gason se fomi. Mezanmi yon moun ki renmen Léon mezanmi. Mezanmi nou pataje. Ou wè sam diw la sèl bagay nou la. Nay sou ti klòch la. Kote k make abòne a, annik ou klike sou li epi baww. Tchaww. Mwen m ta swete popilasyon kap gade nou la men men Gen chèn nan sa. Chèn nan sa. Nou gon chèn Solidarite Production avèk chèn sa nou konnen piblik sa tout moun abòne. Depi w abòne nou e wap jwenn tout lè nou bay yon live wap jwenn nou e wap jwenn se retire l sou pèsonalite mete l sou tout se depi w. Wè m swete nou abòne, kòmante, pataje, pataje epi baww! Men love la, ban nou love la, youn pou lòt paske nou vle fè yon travay kolosal, pale de lanmou. Ou mèt di paw la. Mande tout zanmi, fanmi abòne, like, pataje, kòmante. Baww! Lè yo pi gwo, ou pa renmen pale anlè. Epi, si nou renmen lè yo.